News! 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 De Laplanta ap di se Shabba ki pi grapyay nan biznis lan, pi kokorat. E Laplanta k kokorat paske Laplanta k konn enpoze m dòmi lakay mwen. Lè l al Ayiti l pa gen tikè pou l vin anmède bounda m, vin sone bèl mwen, pou vin fè m al labank pou m al chache kòb tikè pou li. Se yon kokorat ou, yon fucking mandyan, ou pa ka ap betize avè m, pa gen bagay pou al di avèk lòt moun. M ap respekte lòt animatè serye. Anpil animatè serye, men lè w se yon ti mandyan, ou se yon ti mandyan w ap vin sone bèl mwen lakay mwen pou vin mande m, pou vin mande m kòb tikè, ou pa ka ap vin ranse, ou pa ka ap vin di Shabba pi kokorat, pi grapyay, se ou k grapyay, paske nan kabann mwen m kouche sou do, w ap vin sone bèl mwen, vin mande kòb pou al achte tikè, ti kokorat frekan. Respekte yon atis ki travay. M pap respekte Laplanta. Laplanta se yon nèg k ap pale tenten sou pitit li, k ap pale lèd a pitit li, k ap vann pitit li. Ou pa respekte pitit ou monchè. Kòman m pral fè respekte w la? Ou pa respekte pitit fi w. Pitit fi w wi. Se bay pou w ta bay pi gwo respè wi. M gen pitit fi tou. Kote m pral respekte Laplanta la? Laplanta al grate. E pi gwo kokorat biznis lan wi, nèg kap pale tenten sou moun, ki pa respekte moun, pa respekte valè, pa respekte sa moun fè, ki respè m pral bay Laplanta la? Laplanta m pa grapyay, ou pa ka grapyay devan w, se ou k grapyay, pase ou k konn enpoze m dòmi lakay mwen, vin fè mandyan, frekan. Bon, mesaj sa a se pou Shabba Djakout. Se Laplanta k ap pale a la. Bon, Shabba, m pa pral fè du tac au tac avè w ditou. Men sof ke ban m ba w, ban m raple, ban m rafrechi memwa w un petit peu. Ou di bon, bagay, m te konn vin sonnen bèl ou, mande w bagay pati patata. Mande w kibò, kibò w abite Shabba? Di m kibò w abite, 1. Si kounye a m ta vin mande w, si m konnen m te byen mande w, m te dwe mande w vre. Kounye a si m mande w epi w di poukisa m vin mande w, di m èske m mande w touche? Lè ou te fèk marye a madanm ou, madanm ou te al dèyè konyen sè w la, epi madanm ou te met sè w la deyò nan kay la. Epi lè enfòmasyon vin jwenn mwen, mwen di w monchè Shabba, men bagay y ap pale sou nan lari an la, ou se frè m m pa ka pale. Ou di m tanpri pa kite sa sòti. Si m konnen m te mande w touche vre Shabba. Kounye w ap pale de pitit mwen, se sela. Shabba ban m di w, m t ap viv Kanada, m pran pitit mwen Ayiti m mennen l al viv Kanada. De Kanada, madanm mwen fè l antre Etazini. Oke? Pitit mwen pa tankou w, li pa t janm leve tankou vanipye tankou w. Pitit mwen fè kaka, m ap plen mouda l. Simple. Kontrèman a ou menm, oke? Kontrèman a ou menm, ki gen madanm li gen pitit nan kay la, kijan w ap mal viv avè yo? Menm papa timoun yo konn ap ba w chalè. Pa fè sa Shabba. Pa fè, pa rive la menm avè m paske w ap lèd. Ou konnen m se sèl nèg ou pa ka bay presyon, fè, bay presyon menm a tou lè nivo nan tout sans ou pa ka fè m pè. Oke? Aprann sa, m pa ti vakabon menm jan avè w. Ou panse se atis ki pi nul sou le plan entelektyèl. Wa pou chote di w il a été à l'école. Ok? Lajan, gras a la mizik, lajan fè w sòti de labou kaka, li pèmèt ou ba w yon plas nan sosyete an, men ou still rete yon delenkan. Ou still rete yon voryen. Paske ou panse paske ou gen kòb ou manje di a sòs pwa a legim, ou panse ke ou ka pale avè nenpòt moun, ou ka fè frekan a tout moun. Non, ou pa ka fè frekan avè m Shabba. Ok? J'ai laissé une maison aux États-Unis. J'ai laissé ma famille aux États-Unis pour venir s'installer ici en Haïti. Jan w ap viv byen, m ap viv byen tou, ti vakabon. E pa paske m ap viv byen, e paske m ka derespekte tout moun. Depi yon nèg derespekte m, m ap derespekte w, kèlkeswa moun ou ye a. Pa fè sa Shabba. Ti vakabon, ti delenkan. Ou se atis ki pi grapyay ki gen nan biz lan. Brede la planta. M pap joure avè w. Never. Gason a gason pa joure. Men m ap mete pwen sur les i. Paske anpil fwa w panse ke w ap monte le tan, w ap fè la grosse gorge pou fè nèg pè. Ou atò wè nèg tankou m, ou wè m ka pè moun? A Shabba monchè pa fè sa. Fò w pale klè pou di ke si m te vin mande w lajan, li ta bon m te dwe mande w lajan vre. Paske lè kaka te voye nan mouda w, madanm ou t al mande sè w konyen nan kay la. Ok? Epi ban m tou fè ti rektifikasyon sa pou ou Shabba rapid vit paske m pa vle voice lan twò long. Ou di ke m atake fanmi w. Kijan moun atake moun fanmi moun? W ap fè manti sou moun pou ka jwenn, pou ka jwenn e, m pa konnen, se pa timoun. Ban m di w, m pa gen telefòn madanm ou, m pa t nan menm lekòl la avèk madanm ou. Mwen gen fanm ki konn kreke fanm, m pa gen fanm ki konn kreke madanm ou. Madanm ou pa zanmi m, m pa nan baz New York. Ok, sèl fanm m te gen New York, Li pa zanmi madanm ou paske frekantasyon l pa frekantasyon madanm ou. Aprè de madanm ou pou ta pran kòm delenkan, kiyès li pou ta pran ankò? Aprè fanm ou, gen dwa fanm ka fè de koup avè w yo pran ti kòb nan men w. Gen fanm ki renmen atis. Men si y ap pran w ou pa gen okenn klas Shabba, se w grapyay ou gade w, gad teni w, gade konpòtman w, gade langaj ou. Se kokorat ou ye Shabba. Est-ce que toi et moi on a été à la même école? Est-ce qu'on a été à la même université Shabba? Laplanta di w se w ti delenkan, ti vakabon Shabba. M fini la tou, m p ap reponn ankò non.